sa k fè w wè m di w patnè m, mwen menm nou konn ki nèg m ye, m se yon nèg ki trè reyalis. Nan sans mwen, bon, jan m ap gad bagay yo, mesye, e sa k fè w wè defwa ou wè m pran tan pou m rive la, jistan ke m jwenn nou nan wout la, menn. Paske m ap gade jan bagay yo ye, daprè fè, menn. Monchè, m ap gade jan yo arete sitwayen an, menn. E lè m ap chonje ke lè yo te nèg yo te arete Clifford Brandt, yo te arete misye an eta. E jan ke ou wè yo vin arete Anèl, nèg yo maltrete misye. Monchè, bagay la terib, menn. Sa vle di ke nèg yo gon sistèm rasis antre nou menm, antre nèg an nèg, menm tèt grenn. Alò, piske misye se te yon milat, m pa wè nèg yo te fè l pase tout mizè sa a. M pa wè nèg yo te maltrete misye nan sans sa a. Èske w konprann sa m vle di w la, menn? Bon, anfèt kòlèg, m tande w avèk anpil enterè menn, men mwen m te gen chans tou tande kòman bagay yo ye e m wè tou, monchè se yon bagay ki vrèman deranje m tou antanke jèn, paske m kwè Anèl se yon jèn li ye tou, epi pou wè se konsa ke yo bay trètman pou otan ke se itilize ke yo t ap itilize l epi aprè tan de itilizasyon, epi pou wè ke se konpòteman sa yo afiche ansanm avè l ki deranje m anpil. Paske gen anpil moun ki fè misye se yon bandi wi. Èske se konsa l rete l bandi? Èske se pa yon sitiyasyon? Èske se pa itilize yo itilize l? Epi tou wa pral vin wè ankò se nan yon lopital ke yo pran misye. Se vre ke l fè popilasyon anpil, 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 anpil pwoblèm. Men yo pa ta sipoze maltrete l konsa piske yo gen. Yon mosyon, yon mosyon. Ou konn kisa andikape? Toutafè. Yo pa rete yon nèg ki sou de pye l. Toutafè. Si ke ou pran yon nèg sou kabann lopital, li pa nan echanj de tir, pa gen posibilite pou maltrete l nan sans sa a. Paske se yon endikape ou arete. Ebyen, se nan kontèks sa ke mwen menm mwen te kapab sanse di fwa ke yo pa te pran l nan echanj de tir, alò m kwè ke yo ta sipoze bay yon lòt trètman ki te kapab bokou pli, plizoumwen ke yo. Ya, pou sa nou di a mesye, m rete m konprann, m tande l, se vre men. Men Anèl pa fèt bandi, se nèg Ayiti yo ye, nèg kap met po vè sou yo, depite, senatè, e yo k mete Anèl nan sitiyasyon li a vrèman vre. Men vrèman vre, Brent fè krim tou men la pa Anèl, ou konprann? Pase m rete kwè sou sèl desizyon an tout nèg yo ap negosye yon sètman menm ransyon an, ou konprann? Sou sòm de gwo kòb kap Anèl ap fè anba, kap envesti anba, bon kòb yo pa, kòb yo pase nan men Anèl, kòb yo prèt nan non Anèl men se pa Anèl ki pran kòb yo vrèman vre. Oh, a nou pale de Connie la, m pa konnen non mesye. Kiyès ki gen bò isi a? Eben, konnen e baz. Yeah. Bon mesye, yon bagay m ka esplike nou, bon kòm m pa rekonèt nou. Mesye, kòm nou pa rekonèt mwen, m ka chita mesye? Chita monchè, alèz kòw non baz ou ye. Nou pa ni, nou pa ni baz. Bon mesye, mwen yon pawòl. Pandan m cho la mesye, m ka esplike nou bagay. Nou konn, gon bagay nou ka padone m, m ka esplike nou tou. N ap tande w. Nou konn Ti Sourit? Byen si nou tande. Anèl. Mesye m pa konnen si Ti Sourit pral nan kont a Anèl. Misye vin kote m pou m prete l 4 zam. 4 zam? Sa pa byen etone monchè, sa pa pwoblèm monchè. Pou fè kisa? Lè m prete misye 4 zam nan, m pa konn se nan dyèl li pral a Ti Sourit man. Misye yo di misye kase pye Anèl, Ti Sourit kase pye Anèl, jiska Anèl nan prizon. Chè! Bagay la mete m cho la. E m ap pran zam ki nan men Ti Sourit yo. Sètadi ke zam sa yo se ou k prete misye yo? Non, mesye, m pa t prete li pou krim. M panse sekirite la. Mwen, m ap pran zam ki nan men misye yo, mesye. Sètadi lè w vle di m tout sa k ap pase nan peyi a la w kontribye ladan li? Non, m pa kontribye. Ebyen, zanman m, kay la cho zanman m, nèg pa ka rete non patnè m. Kay la cho, mesye. M pa ni mwen menm. Yo atis. Sa pa pwoblèm monchè. Mwen pran zam yo la, prete yon nèg yon zam man. Sa pa pwoblèm. Mwen menm m ap pran zam yo baz. Nan men Ti Sourit. Nèg mwen la e pa rasta. Je nèg sa presyonis. Gen lè e presyon misye ap bay nèg yo la. M pral fè misye kouri. M te konn oh! M pral fè misye kouri. Jan nonm sa kapon! Epi w wè se yon presyon wi l vin ye avèk nèg yo la. Presyon l vin ap bay nèg yo la wi. Afè ou tande nèg ap di yo bandi e mwen t bandi. Afè bri katouch pa pou mwen. Misil pa pou mwen. E mwen. Pase pou nou abòne. Lè w fin abòne, w ap wè klòch la moute, w ap wè de kòk moute bò l. Depi kòk yo pa moute bò l, ou p ap janm kite l. Ok.